Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Se Action Plus HT. Donk se yon chanèl ki la pou enfòme w, enfòme w. Donk sou sa ki genyen entènasyonal avèk nasyonal. Jodi a nou pral montre w kòman ou kapab pran yon randevou sou sit anbasad Repiblik Dominikèn. Kisa w ap fè? Ou prale sou Google Chrome. Ou pral sou ba rechèch la, w ap tape consulado. W ap tape consulado. Consulado, si w gade l byen, w ap wè consulado dominicano -pp.com. Ou prale, nòmalman, w ap fè enter sou klavye laptop ou oubyen w ap fè ale oubyen e go si li an fransè oubyen an anglè. Ok, m lanse rechèch la. L ap mache. L ap mache. Ok, m rive la, m nan Consulado General de la República Dominicana. Ok, la m wè yon avi apati de lendi 6 fevriye, donk se avi k ap pase. Men kisa m ap fè? M prale la, m ap ba yon ti zoom. M ap ba yon ti zoom, m prale nan tèt anlè a, m ap wè pran yon randevou. M tape sou pran yon randevou. L ap mache. Ok, m rive la. Li di pran yon randevou, jou disponib pou randevou yo make an vèt. Sa di li di m tout jou ki posib pou randevou yo make an vèt. La m prale nan chwazi kalite paspò. La yo ban m chwazi kalite paspò, viza pou granmoun, viza pou minè. M ap tape yon viza pou granmoun m ap pran. Wè, yo di m, avi, pa gen randevou ki disponib. Men si te gen randevou ki disponib, donk, yo t ap montre m tout dat randevou yo, tout sa ki parèt an vè yo, donk se yo menm ki t ap randevou a. Donk nou te vle enfòme w, nou te vle montre w kòman ou kapab pran randevou pou kont ou sou sit anbasad la. Sa vle di anbasad la li bay randevou chak 25 nan mwa yo, ou ka toujou siveye, e randevou yo kòmanse de 8 è e jiska 1 è oubyen midi. Donk ou kapab siveye, pa kite raketè pran kòb ou, yon fason donk ou menm ou ka pran l pou kont ou, avèk paspò w nan men w, y ap mande w enfòmasyon yon kont Gmail, donk pou kapab pran randevou a pou kont ou. Mèsi, e pataje, eme, e abòne avèk paj la pou kapab jwenn plis videyo, kòmante, di nou ki videyo ou ka bezwen pou nou kapab fè l pou ou.